se yon bagay anpil moun te gentan swete pou misye te gentan mouri deja. Paske gen anpil moun ki santi misye se yon menas pou peyi a. Jan misye awogan, fason l pale. E sa ki fè moun plis mal nan bagay sa se paske Ariel Henry pa janm di anyen pandansetan tout sa misye ap di yo se an favè Ariel Henry e gen bagay misye ap di ki se manti Ariel Henry konnen se manti tout moun konnen se manti men misye pran plezi l nan pale jan de bagay sa yo kounya si n ap swiv nan radyo nan televizyon epi sou entènèt la n ap wè tout moun tout lidè dopinyon yo pran misye tankou moun fou. Lè n ap swiv tankou on nèg tankou Theriel, on lòt ki se John Colin Morvan, nèg sa yo pran misye pou moun fou. Sèl nèg ki konn kase met nan men l se nèg sa ki rele Roudy Sanon an. Misye s on nèg ki pa bere ankenn moun. Men, jan m di w la, si tout moun sa yo pran misye pou moun fou, e pa tout moun ki pran l pou moun fou. Politisyen yo pran misye o serye, gen anpil politisyen yo ki santi misye s on menas pou pouvwa yo a. Paske lè ou menm ou pran radyo, w ap fè jan de e ou pran laprès, ban m pa di radyo, ou pran laprès, epi gen de bagay e mikwo laprès toujou ouvè pou misye pale. Se pa kounya misye ap jwenn rayisman sa a, misye gen anpil moun ki rayi l. Si pèp la, kòm pèp la s on pèp konsa l ye, si pèp la pa rayi misye, gen anpil moun, politisyen yo, moun sa yo, yo konnen sa misye ap fè a, ki sa l reprezante pou yo nan sosyete a. Nou pran bagay la pou jwèt, pandan politisyen yo yo menm, y ap file misye lontan sa. Lanmò misye a p ap etone ankenn moun. Paske s on bagay kòmsi gen anpil moun ki te gentan ap swete l pou misye. Misye bay pwoblèm vre. Ou menm si ou menm w ap swiv, si ou menm ou konn sa k politik la, w ap gade politik la byen, w ap wè misye s on nèg ki bay anpil pwoblèm. Misye bay anpil pwoblèm, gen anpil moun tou, pandan m ap di w yo pran l pou moun fou a, gen anpil moun tou nan anndan popilasyon an ki pran misye o serye, ki gade bagay la sou ang li ye a. Paske nan nenpòt peyi serye a, tout moun fou se mete l nan sikatri. Sinon, l ap mouri nenpòt fason an, l ap mouri paske swa li pral nan tire kou sou moun, li pral fè tout kou, se swa l mouri grangou oubyen se mete l nan sikatri on fason pou moun, pou l ka sou kontwòl yon gwoup moun oubyen yon grenn moun, m pa konnen kòman l ap ye a. Men, si misye fou, s on sèl bagay nou gen pou n fè pou li, se mete l nan sikatri. Paske, misye bay peyi a anpil pwoblèm. Bon, daprè mwen menm, mwen santi gen kèk chwa, gen kèk chwa lè Ariel ap fè yo, m santi bagay sa yo enfliyanse chwa Ariel yo. Mwen menm, m klè sou sa, m klè sou sa, m pa gen ankenn regrè pou sa m ap di yo la. Misye s on nèg ki bay anpil pwoblèm, misye s on nèg, se pa kounya, se pa kounya gen moun k ap mande lanmò pou li. Si, jan m toujou ap di l la, si popilasyon an pran misye pou moun fou, men politisyen yo, boujwa yo, yo konnen kisa misye ap fè a. Yo konnen kisa yo voye misye fè sou mache a. Ariel Henry konnen egzakteman sa misye vin fè a. M pa konn si nou la. Mwen menm m pa gen pou m bere ankenn moun, mikwo sa k nan men m nan, se pa pou m ap bere moun. Ou konprann? Jan bagay la ye a, se konsa m ap mete l. Lanmò misye pa gen pou l etone pèsòn moun, paske misye s on nèg ki bat kò l anpil. Ann pran egzanp Ti Youri. Anpil moun gen dwa pran Ti Youri pou on moun fou, men si n ap swiv, Ti Youri konn sa l ap regle. Depi nan manifestasyon Jovenel Moïse, Ti Youri se youn nan moun ki te pi devan nan bagay sa wi. Se, bon, se nan menm moman sa yo tou, Ti Youri vin fè kantite hit li vin fè a. pa gen moun ki te konnen si Ti Youri se te nan pozisyon sa l te ye, se te chache l t ap chache. Men, se yon bagay ki, se yon bagay anpil moun toujou ap doute sou li. Yo toujou prèske kwè se depi moun nan nan manifestasyon, te gen Kameleyon, te gen nèg sa yo, depi yo di w panm manifestasyon, e depi se bagay ki gen rapò a etidyan yo, Kameleyon nan tèt manifestasyon an. Bon, si w vle wa demanti m, sa m ap di yo la, si w vle wa demanti m. Men, kot Kameleyon? Kote Kameleyon? Kameleyon rive yon lè, se nan radyo Karayib li t ale, l al vire ak gran nèg, al fè gran nèg. Epi l annik jwenn viza, epi w pa janm tande Kameleyon ankò. Kameleyon te gen militan pase Kameleyon. Ann tounen sou Ti Youri. Ti Youri li menm ki pran pòz, ki te, bon m pa di pran pòz, e bon se nèg pa anmède a ki pran pòz. Men Ti Youri, Ti Youri li menm, lè w t ap gade l byen, ou wè Ti Youri s on bon militan, s on fran militan k ap goumen. Ebyen kounye a sa k pase? Kote fran militan sa a? Hein? Ti Youri te kanpe anfas Jovenel. Kounye a nou pa konnen. Nou pa konnen egzakteman ki sa k pase ki fè li pran pozisyon sa a. Men youn nan bagay nou si, se Ti Youri jwenn sa l t ap chache a. Se pa t chanjman peyi vre, bon, dènyeman l te di sa, pa gen nèg la a ki ap goumen ki nan chanjman peyi. Pa gen ankenn moun la ki gen foli chanjman peyi vre. Se ti afè pa yo. Li te menm pran egzanp André Michel. André Michel sa a s on vòlè, s on chen, sa m pa vle wè l, e m pa konn sa k fè yo poko touye l deja. M pa konnen sa k fè Ayisyen poko janm jwenn li pridan wi. M pa konn sa k fè yo poko janm ka kwaze misye nan yon chemen jennen, swa machin li pran pa nan yon kote, m pa konnen jan l ka pase a pou yo mete men sou li. Menm André Michel la tou, se menm jan de nèg sa yo. Si nou pa pran misye o serye, se konsa, demen si Bondye vle, misye ap vin tounen yon pi gwo menas toujou ke sa w wè l reprezante la. An, m wè gen anpil nan nou ki pran misye pou moun fou. Misye fou? Misye se yon ansyen pwofesè matematik li ye nan lise Daniel ki sou Dèlma a wi. Kounya misye fou? Kon on nèg k ap fè, on nèg kòmsi ki gen on klas devan l, li konn kòman, misye fou! Enben si nou pran l pou moun fou, nou fèk kare nan tenten, nou fèk kare nan pwoblèm, e jan m ap pale avè nou an la, si misye mouri, kounya la, gen anpil moun se fèt y ap fè. Gen anpil moun se chanpay y ap debouche nan lanmò misye, sitou pou politisyen yo. Sitou pou boujwa yo. Gen anpil moun ki pa vle wè Ariel Henry la, e misye ap fè sa. Ban m kite w, ban m kite w tande kòman misye ap pale, kòman misye frekan, kòman l ap derespekte yon popilasyon. Ban m kite w tande. Tanzantan PM lan ap vwayaje pou l al chèche kichòy pou popilasyon an. Èske w te konn wè nenpòt moun te kapab vwayaje al Ozetazini? Ou wè gen yon pwogram Biden, se gras avèk relasyon diplomatik gouvènman an. Se gras a relasyon diplomatik gouvènman an. Sa vle di se PM nan ki fè Ayiti jwenn chans sa? Wi, wi. Èske w te konn wè sa sou prezidan Preval te genyen l? Sou prezidan Privè te genyen l? Sou prezidan Martelly te genyen l? Sou Jovenel te gen zafè nenpòt moun kapab vwayaje, ou konn ki valè milye d'Ayisyen ki vwayaje la nan pwogram Biden nan? Se gras a relasyon diplomatik PM Ariel Henry antame, ki fè jounen jodi a la, ou wè tout moun kapab vwayaje, ou wè tout moun nan zafè Biden. Si yon moun pa engra, fò ta di PM Ariel Henry mèsi. Ou konn sa k fè kominote entènasyonal la bay zafè anbasad amerikèn mal anpil wi. E bagay sa ki fè yo mete non misye nan lis la wi. Ou konn sa misye fè? Misye leve yon seri teworis. Yon seri moun k ap touye moun, gwo kriminèl, ki, yo pa ayisyen non, Claude Joseph pran 100 000 dola ameriken nan men yo, Claude Joseph pran 100 000 dola ameriken nan men yo, li ba yo paspò ayisyen. Claude Joseph te mete kouzen l nan diplomasi a etsetera. Sa vle di sa vin rann FBI bay. FBI pale de sa deja. Sa vle di se sa k fè Claude Joseph, yo pa kwè nan diplomasi ayisyèn nan menm. Nan moman n ap pale la, ou wè PM lan vwayaje souvan, se sa k fè gen se yon ranfòseman la k ap fèt la o nivo de la diplomasi ayisyèn. Sa vle di ou wè PM nan, anpil peyi ki pa t zanmi Ayiti ap vin bon zanmi l. Ou wè tanzantan y ap rele PM nan pou gade si yo kapab ranfòse relasyon diplomatik li. E se sa k fè n ap di Ayiti nan moman la gen yon relasyon diplomatik ki trè fòt. Gras avèk PM Ariel Henry ki se yon moun yo kwè nan li. Yo kwè. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Se yon seri malfèktè, se yon seri moun ki pa vle wè peyi, apatrid sa yo, ki k ap kanpe anfas PM Ariel Henry. Sa vle di ou kapab wè jounen jodi a la, ki valè lòt peyi k ap ofri èd pou Ayiti. Menm nan zafè caricom lan la ou wè la, ou wè yo di yo eskli kèk moun Ayiti a. Non! Yo eskli sa, men lè yon bagay ap fèt sou zafè vòt, si vòt la pa favorab an favè nou, an atandan fò nou rete tann. Èske w konprann sa m ap di w la byen? Trè byento ou gen la ou gen ou pral wè yo di konsa Ayiti bon, ou elijib. Ou pral wè tout Ayisyen agoch ap pati sou tout peyi nan ki fè pati de caricom yo. Sa vle di gen de seri malfèktè, moun ki pa swete kòmsi peyi a mache, moun ki pa vle wè PM Ariel Henry, k ap oblije fè difamasyon. Nan sans sa nou menm o nivo pati politik Eskwad Demokratik, fòk nou di avèk popilasyon ayisyèn nan, Eskwad Demokratik k ap soutni PM Ariel Henry a, se pa yon òganizasyon nan lari. Se yon pati politik ki gen tout papye l ki pral nan eleksyon. Se sa k fè w wè nou anraje konsa, n ap tann eleksyon pou nou ale. Paske nou, n ap gen kandida a la prezidans, kandida o sena, kandida a la depitasyon, sitou o kolektivite tèritoryal yo. Sa vle di, se pa pou di konsa, se tankou m ta di w n ap pale tankou ti òganizasyon. Non, se yon pati politik ki bezwen al nan eleksyon. Nan sans sa, n ap bay cho pou gen eleksyon òganize. Ebyen, malfèktè, kidnapè yo, ki pa vle wè PM Ariel Henry. Ou pa tande gen yon lapè fèt la, e lapè sa, e lapè sa se yon bon lapè li ye tande, moun ki t ap di se yon move lapè. Se yon bon lapè, se yon lapè ki prale vè lèzeleksyons. Men, ou konn pou l te bon lapè pou moun sa yo, fò yo te wè te gen masak ki fèt, men PM lan pa la pou touye moun, se yon doktè li ye. PM Ariel Henry se lavi l konn bay, li pa konn detwi moun, se sa k fè li plis kwè nan dyalòg. Pou bare Paul Harry podyab, li fè efò pou l bay manje yo. Men, moun ki pran manje yo, se sa k fè nou di avèk Paul Harry Voltaire, moun ou te konn bay manje yo, pa ba yo l ankò, chwazi lòt moun pou bay pou zòn nan, paske manje yo pa rive nan geto a. Nou bezwen restoran kominotè pou Kafou Peyan. Nou bezwen restoran kominotè pou Lankandjo. Nou bezwen restoran kominotè pou Maya, pou Site Mat, Ti Cheri nan Solino. Nan sans sa a, n ap di avèk tout moun pou oblije mete konfyans yo nan PM Ariel Henry ki gen entansyon pou soulaje popilasyon an kote l di w li pral desann gaz la. Men si yon moun w al enmède l la pou 20 jiyè a la, w al enmède l pandan 2 zan, w ap fè manifestasyon, w ap rele anmwe, w al fè l fè kòlè pou l pa monte gaz la, ebyen se ou k ap responsab. Nou ap pwofite pou nou di, gon lis sanksyon k pral pran la, nan lis sanksyon sa Claude Joseph ladan wi. A e sa k fè misye ap rele moun agoch adwat la pou yo gade si yo te ka retire non l bay CPA. Paske misye al enmède PM nan. E lè w enmède PM nan, se konnen w pa konnen ki a ki. Ou wè lè w enmède PM nan, se ou konn kiyès ou enmède dirèkteman? Ou enmède kominote entènasyonal la k ap batay pou mete lapè nan peyi a. Lè w leve w enpeche eleksyon òganize, w ap enmède PM nan, ebyen ou annafè avèk jan de moun sa yo. Enben Claude Joseph ki te deja gen dosye entènasyonal, enben e sa k fè w kapab wè, ou pa tande Claude Joseph ankò ditou, paske li ekri gouvènman an, l ap pale ak kèk moun nan gouvènman pou gade si yo te kapab pale, li di l ap fè yon silans. Claude wi ki di l ap fè yon silans, l ap fè yon silans, l ap fè yon silans. Ebyen, nou menm nou, nou tande misye! Nou tande misye! Si l vle fè silans, l a fè silans. Paske se kò a l t al enmède. L al enmède PM nan, l enmède PM nan, dosye a rive jwenn kominote entènasyonal la. Kounye a, non misye sou lis pou yo pran sanksyon, sanksyon kont li. Men se pa ti bagay piti non. Lè madanm ou Ozetazini, pitit ou Ozetazini, tout zanmi w nèt, se la pou al kale kò w. Pou gade w wè w pa ka al ankò. Ou pa wè semèn pase a, Claude Joseph te fè inèdtan pou l vwayaje, li pa t ka vwayaje. Claude te gentan gen dyare. Ebyen jounen jodi a la, pandan n ap pale avè w la, menm ke w ta ba Claude laprès pou l ta di pou aba PM nan, li p ap ka pale mal ankò, paske aktyèlman la, li menm ap rele manm gouvènman pou mande sa yo ka fè pou li, sa yo ka fè pou li. Se pou m di w byen, Claude Joseph se yon moun ki nan toumant. E non sèlman sa, kòman w ta fè pa nan toumant? Papa w yo pran sanksyon. APèd yo pran sanksyon, Laurent Lamothe yo pran sanksyon. E si m ta di w li bay Laurent Lamothe la, Laurent Lamothe yo di w li depan, li pran anviwon 60 milyon dola, li gaspiye. 60 milyon dola sa a, se 2 pòch devan Laurent Lamothe wi yo fouye. Nan fouye 2 pòch devan sèlman, yo di yo wè, yo jwenn misye gaspiye 60 milyon dola vòlè nan peyi a wi, nan lajan Petro Caribe a wi. Tandiske 2 pòch dèyè Laurent Lamothe, yo poko janm manyen sa ditou non. Se sa k fè w wè blan lè l ap pale li di w omwen Sa vle di, li di w omwen misye gaspiye 69, li vòlè 60 milyon dola, e tout moun sa yo, e 60 milyon dola ameriken. Sa vle di, se paske yo poko fouye pòch dèyè Laurent Lamothe. Se pou m di w byen, Ti Claude Joseph menm, Claude Joseph, li gen 2 papa, se Laurent Lamothe ki papa Ti Claude, se Aped ki papa Ti Claude, yo pran sanksyon kont tou 2 papa sa yo, se pa pitit la, yo pa ta pran sanksyon kont li. Se youn nan rezon ki fè w wè misye ban nou yon souf, Nou rale yon souf la avèk Ti Claude Joseph, malgre misye ap ekri nou pou l mande padon, l ap mande gouvènman padon, l ap mande yon bagay padon pou gade si n ka retire e pale pou li. Men nou menm nou pa pral pale pou pesonn moun. Yon moun ou leve w ap fè zak ou, responsabilite penal la li pèsonèl, donk se asepte bagay sa. Nan sans, nan sa nou rive la jounen jodi a, n ap pwofite pou nou di, se dyalòg. N ap mande a tout moun mete tèt ansanm avèk PM Ariel Henry pou nou òganize eleksyon. Se eleksyon ki pral òganize la. PM lan, lè nou mande kilè manda l pral fini, manda PM lan pa p fini ankò 7 fevriye 2024. Li t ap fini 7 fevriye 2024, se si yo pa t enmède PM nan. Men tan nou te fè n ap enmède PM nan, sa te rann li mal pou reflechi, li mal pou aji. Ebyen fò m di w byen, PM nan, manda PM nan ap fini jiskaske l òganize eleksyon. Manda PM nan li lye a yon misyon l genyen. Ki misyon PM nan genyen? Misyon pou l òganize eleksyon. Se yon misyon mistik e se yon misyon ki espirityèl. W ap wè tout moun konnen. Menm kote al nan mond envizib yo wè se PM nan ki dwe òganize eleksyon. Menm kote l pran tan, se pa fòt li. Menm kote ale nan zafè pastè, kote kòmsi moun k ap desann zetwal, tout moun, tout espri vini, yo di w konsa, se PM nan ki dwe òganize eleksyon. Si w al enmède PM nan, w al enmède PM nan, se ou k ap wè. Tout moun ou wè k ap enmède PM nan, sanksyon ap pran kont ou. Èske w te konn wè sanksyon sou prezidan Jovenel te gen sanksyon? Non. Èske w te konn wè sou prezidan Martelly te gen sanksyon? Non. Prezidan Préval te gen sanksyon? Non. Enben, poukisa fè se sou PM Ariel Henry ou wè gen sanksyon? Enben, lè w enmède PM nan, w a wè kiyès moun ou enmède. Ebyen, tout, chak fwa w ap enmède PM nan, menm kou wè pa di w anyen ditou, Yo pran nòt pou ou, trè byento, sanksyon. Ebyen nan sans sa n ap di ak tout moun, mete tèt ansanm avèk PM Ariel Henry pou òganize eleksyon. Nou pa gen pwoblèm, se sa k fè w ap wè nan HCT a, PM lan mande, e yo mande pou ta gen 5 moun, PM lan menm tèlman l vle dyalòg la, PM lan di bon gen 3 moun, nou mande 5 moun, menm ke nou te mande 20 moun, HCT a pa gen pwoblèm pou gen 20 konseye. Ou bezwen 51 moun, PM lan pa gen pwoblèm pou l gen 51 konseye. Sa vle se pou m demontre w byen PM lan vle dyalòg la. Se sa k fè, PM lan tèlman entèlijan, ou konn sa l fè? Li ouvè pòt dyalòg li 24 è sou 24, tout tan w bezwen dyaloge, pase dyaloge ansanm avè PM nan. Sa vle di pòt dyalòg la pa fèmen, se sa k fè kominote entènasyonal la kwè nan PM Ariel Henry, k ki oblije vle pou soti peyi a nan sa l ye la, vle yon konsansis lajman laj, jan nou swete o nivo pati politik Eskwad Demokratik. Mèsi laprès.